Bebe, kòman w ye la? Anfòm? Ah bebe, e pa fòt mwen menm. Bonjou, kòman w ye la? Anfòm? E konsa pou n te kòmanse? Men menm kòmanse konsa. Depi yè swa sa k fè m pa te kouri paske nèt la pa t bon. Natcom ap bay pwoblèm epi m pa t vrèman gen chaj tou paske EDH pa janm bay kouran. Tèlman yo pa bay kouran, miltiblòk la ka lage fil arenye wi. Tèlman yo pa bay kouran. Ah bebe, ann pase sou bagay sa. Pase sou bagay pase bebe. Ou konnen jodi an m kwaze, jodi e ti moman pou n pale, pa gen pyès moun ki ka vin gate sa. Èske w pa konnen m renmen w anpil bebe? Yo. Wi bebe. Ah, m ap pale avè w men, wi bebe, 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 kisa? Bebe, w te manke m. Di fanmi w talè men. Di nèg la, yo, di fanmi w talè men. Bebe, talè m ap rele w wi. Men sa pou fè a men. Ki bagay sa? W gentan bliye fanm ke mwen? Yo sa k bon soumoun konsa menm? Kijan m soumoun nan? Sou kisa m te ye? Nèg la nan pale avèk mennaj li men nèg la parèt. What the fuck di mennaj ou? What the, kòman what the fuck di mennaj ou? Ou konn wè papiyon vin chita kot kochon? Kijan sa, papiyon konn chita kot kochon? Sa vle di w ap pale a mennaj ou, fak ou parèt tou fo pou chita menm. Bon, sa vle di la, ou se kochon, m se papiyon? Men si se konsa, e ban m vole papa.